Siklòn mache ak 4 gwo danje, gwo van, gwo lapli ki ka lakòz inondasyon, deboulonnay tè ak glisman teren, lanmè monte oswa lamare tanpèt, gwo vag lawoul. Sa vle di, li ka lakòz gwo dega. Se poutèt sa, tout moun, toupatou, fanm kou gason, timoun kou granmoun, dwe met tèt yo ansanm pou fè preparasyon ki nesesè lakay yo ak nan kominote kote y ap viv la. Jodi a menm, koupe branch bwa ki tou pre lakay ou. Fè koupe branch ki pandye sou fil kouran ki pre lakay ou. Gade si tèt kay ou solid, si pòt ak fenèt yo solid. Ranfòse yo, byen kloure tòl yo. Mete an sekirite tout sa ki deyò kay la ou sispèk van ka bwote, poubèl, zouti, elatriye. Mete kit ijans ou sou lamen, materyèl premye swen ak medikaman. Mete tout papye enpòtan w yon kote ki asire pou dlo pa mouye yo oswa pote yo ale. Swiv enfòmasyon meteyo nan bon jan sous, pa koute rimè. Asire w tout moun nan fanmi w ak lòt pwòch ou konnen sa pou yo fè. Se te yon mesaj Pwoteksyon Sivil ak patnè l yo.